Vòlò ka pran l, li ka wouye, li ka gen yon bann bagay. M pa ka sèvi avè l ankò, m pa genyen l ankò, m pa ka kite sa vin mennen m, paske mwen menm, trezò pa m, li pa isiba, men li sitiye kibò? Dan le, li sitiye kibò? Dan le. E pa bliye m te di w sa nan pakou destine w. Jodi a ou ka chita nan pwent ban sa. Demen si Dye ve, ou pa konn kote Bondye pral leve tèt ou. E sa fè, pandan w ap fè levanjil, amase dè trezò espirityèl, amase bagay ki p ap pouri, amase bagay vòlò p ap pran, amase bagay ki p ap pèdi, amase bagay, gade, ki p ap gen repèkisyon sou nanm ou, amase bagay k ap dire e dirab. Mentnan, a lenvès, oubyen pa opozisyon, tande sa. Twazyèm ekspresyon li di, si ton œil est comment? Est en mauvais état. M sot di w ton œil est en bon état. M di w kisa sa vle di. Se moun ki anseye pa Dye, ki kite Lespri de Dye anseye yo, ki kite la limyè de Dye transande yo, enben y ap fonksyone nan tout transparans e yo motive pou yo sèvi Bondye. Au péril de leur vie, y ap sèvi Bondye. Yo kiltive, youn nan prensip m pral wè avè w se lespri de sakrifis. Au péril de leur vie, y ap sèvi Bondye. Gen grangou, y ap sèvi Bondye. Gen ensekirite, moun pa ka pase Maryani, y ap sèvi Bondye. E m ap gade yon bagay la, m ap mande m dans les jours, dans les semaines à venir, èske moun Gresye ap jwenn dlo pou yo bwè pou sa m ap gade la? Men nou kriye wo e fò, au péril de notre vie, le Seyè anseye nou deja. Tout sa k se latè, tout latè se pou li, menm si gen mankman, moun prive de dlo, se pou jwenn dlo pou bwè, se pou jwenn manje pou bwè, se pou jwenn lajan pou depanse, se pou an sekirite. Lè w dòmi w leve, se pou pa pè. Lè w soti, se pou kwè w ap antre, o non de Jezi. Menm si y ap kidnape moun, se pou di non, m p ap mouri, m p ap kidnape, se pou m viv, pou m leve men m anlè, pou m temwanye la grandè de Dye. Menm si w tande boulvèsman sou latè, pa enkyete w. Si w kwè w ap mouri, bon, w deja mouri. Ou tande sa m di a? Bon, si w kwè w ap mouri, bon, w mouri. Si w kwè w p ap janm anyen, bon, w deja pa anyen. Sof de tèt ou pa anyen. Si w kite moun ap di w, a entèl, ou p ap janm anyen ou menm. Si w pa kanpe devan pou di non, se pou m kichòy kanmenm. Men sa m regrèt, lè m ap kichòy la, w ap gentan mouri. M te kanpe devan yon eleman konsa. Misye te di m p ap janm anyen e m p ap rive nan klas. Paske l wè m pa gen manman, m pa gen papa, m Pòtoprens, m lage nan yon rale. Se kidnapè, dwòg, tafyatè. Misye di m p ap jwenn anyen, m p ap janm anyen. M te chita, m voup m leve kanpe, misye rele Emmanuel. M voup m leve kanpe e m kanpe nan figi l, m gade l nan je, m di sèl regrèt m gen, sa w di a p ap janm fèt. M ap kichòy e m ap rive kote w pa t janm espere, men regrè m genyen w ap gentan mouri. Efektivman vre, lè misye ap mouri, l malad, m sot fè kou l yon lekòl, Zonbi k vin pran misye a, m jwenn li chita sou yon vye machin ki te nan lakou a avèk yon vye rad miltikolò, yon vye chapo an bandoulyè nan kou l, epi yon vye siyoka andeyò. M pa konn si moun konprann sa yo rele siyoka, yon bagay yo fè avèk fèy palmis, epi yo mete yon kòd ladan l, moun nan gen dwa pase l, yo rele l makouti. Ladan l li gen dwa gen yon bann bagay. M jwenn nan do misye, epi inè dimaten. Misye mouri paske zonbi a se li li te vin chèche. M te pale misye, m te di lè m ap kichòy la, l ap gentan mouri. E pa mwen. Sa pa kanpe nan figi ènmi an lè l di yon bagay pou di li pa vre, l manti wi. Pa kriye pou kriye, enpeche pastè Benito dòmi, oh pastè, oh non! Se pou pran responsablite l, pou di l ou manti, sa w di a, li p ap fèt, m ap kichòy, m ap rive, se pou m pwospere, paske papa m se wa. E se pou tou di l, men regrè m genyen, mechan, Lè m ap pase a, w ap gen ka li.